Diskou revolisyon, OGF tout tan. Yeah, pandan sijè rap. Bonjou Ayisyen, bonjou Ayiti. Mwen se Powèt Bellore Joseph. Jodi a, bi videyo m nan se pou m fè nou wè yon espas piblik ki se yon espas anndan yon mache ki se yon twalèt. Kote Leta mete dè dispozisyon pou fè ke mache a respekte nòm yo. E anndan twalèt sa a, ou ka menm chita w manje paske yo pran moun ki anndan mache yo tankou moun. Videyo sa a, se jis pou m fè nou konprann ke Leta peyi nou pa jwe wòl li. E jodi a, yon mache reprezante nan ekonomi peyi a. M panse ke Leta ki envesti kòb pou fè yon OPLT, se paske li wè avni, li wè sante, li wè ke moun yo se moun. Ebyen, m pral fè nou viv ansanm avèk mwen imaj sa. Men nou pap gen chans viv twalèt fi yo, men n ap gen chans wè pa gason yo. Paske fòk nou respekte nòm nan, gason entèdi antre nan pati fi yo, li an fonksyon la, vle di m pa kapab antre. Men nou pral viv e mache e espas ki la pou mesye yo. Konsa, m panse nou ka kopye de sa pou nou fè anpil bèl bagay nan peyi nou. E m pral peye pou m antre, epi apre sa, nou pral wè anndan espas la. Gen douch, gen. Gracias. Ya, sa nou nan espas kote ke nou entèdi moun fimen anndan, kote ke Leta kreye pou moun yo kapab fè bezwen yo anndan yon mache piblik. E m panse li enpòtan pou m fè nou wè kòman Leta respekte moun nan lòt peyi. Sa se espas kote moun yo kapab al benyen. Ok. Sa se espas kote moun yo kapab benyen. E mwen panse lè nou gade sa yo, nou wè gen anpil bagay ki sipoze chanje nan peyi nou. Ok. La se espas premye pati a. E anndan yon mache piblik. Ok. Sa se twalèt piblik kote Leta. Ok. Nou wè, sa se dezyèm pati a. Ok. Kote Leta itilize ou peye pou antre pou twalèt. Epi, apre sa, menm si w gen yon pipi ki kenbe w, ou peye al pipi. M fè nou wè, sa se kabit yo. E kote ke yo mete fatra. E nou wè, nou konprann ke poukisa Leta vle sa. Se paske yo vle pwoteje mache a, yo vle pwoteje sante moun yo, moun yo pa twalèt nenpòt kote. Ebyen, Ayiti nou ka fè l. Nou ka fè l, pa gen anyen ki enposib, nou gen espas, ok. Èske nèg nan peyi nou pa vwayaje? Èske nèg nan peyi nou pa vwayaje? E mwen swete ke ti videyo sa, ke nou chak Ayisyen ki la, ki gen manman nou, ki nan mache yo, si gen twalèt yo, fò yo pwoteje yo tou. Ok, ki nan mache yo. M panse ke li enpòtan pou nou wè bèl bagay. Te espas, ok, sa se yon espas pou moun benyen. La se espas pou twalèt yo, pou moun twalèt. Ok. E mwen kite nou la. E mwen panse li enpòtan. Nou konprann, chanjman se lan nou, nou dwe chanje mantalite, pou nou fè lòt bagay, ann nou egzije Leta ban nou se bagay ki enpòtan. Deja m ap di nou mèsi dèske nou swiv ti videyo sa ansanm avèk mwen. E lè w fin gade l, pataje pou pèp plis ayisyen wè nan sitiyasyon ke peyi a ye, li ka chanje si nou chanje mantalite. Yon lòt Ayiti, yon lòt jenès, yon lòt peyi. Babay, a la pwochèn pou yon lòt videyo. Nou kraze fakilte, n pase machin sou etidyan yo. Bon kot kouraj pitit tè sa ki rezidan yo. Fòk nou fon soulèvman santi aba fo prezidan yo. Revòlte vit machin pap kraze, ni magazen.